Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye? E jodi a m vin pataje yon bagay avèk nou ki vrèman dwòl. E pa moun k ap viv Ayiti yo, yo pa pran dyaspora pou anyen. E pa kòmsi yo pran figi moun k ap viv aletranje, nan lòt peyi. Yo pa pran figi nou pou anyen non. Ban m esplike w. Kareman, telefòn mwen sone epi lè m pran apèl la, gen yon zanmi k ap di m, O wi Zaki, sa k ap fèt, sa k ap fèt, e nèg anfòm ou konnen, e lakay se lakay, menm lè kòmsi nou pati, se lakay pou n toujou vin viv. M di wi, sa vle di Ayiti se peyi pa nou, nou pa ka kite l. M te di monchè m gen yon dil cho pou ou la, sa vle di yon afè, yon bon afè, m konnen w ap renmen afè a, sa vle di a bon mache w ap renmen l. M di ki afè? Misye di m konsa, e tonton l lan gen 2 kay l ap vann, e bon bagay, gwo kay, gwo kay, 3 chanm kay, salon, bagay douch nòmal, galeri, gwo lakou, pakin, pil bagay. M di o pa gen pwoblèm, m di a yon bèl dil. M di 300 dola ameriken, li di wi 300 dola ameriken, 2 kay. M pa konn kiyès w ap pran non, m di enben e pa gen pwoblèm non la, e se nan ki zòn kay yo ye la menm? Misye di a monchè, kay yo tou atè a la nan vil la. M di kibò e zòn Okap, e Okay, kibò e Jakmèl, di m non. Misye di non monchè, nan santre vil la se Pòtoprens kay yo ye monchè. M di Pòtoprens, men di m ki kote man. M di epi bon ou di m pri a nòmal tou, annik di m ki kote kay yo ye rapid vit, epi voye non pou mwen, annik fè foto kat elektoral ou, e voye pou mwen pou m ka fè transfè kòb la pou ou. Misye di m monchè se 2 kay, m pa konn si w ap pran toulède ak si w ap pran youn. Gen youn ki Gran Ravin, lòt la se Matisan l ye. Telefòn mwen pèdi sinyal wi. Telefòn mwen pa gen antèn, misye annik di m Gran Ravin, e Matisan, se kòmsi m ta di w telefòn nan tout dichaj. Telefòn mwen dichaj.